Yeah, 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 yeah. E m ap salye tout popilasyon Jan Deni an, hein. E m panse tout moun Jan Deni, depi nou wè videyo sa, n ap gentan wè granmoun sa, ki granmoun li ye. Granmoun sa, m te pran depi lè m t al Jan Deni. Depi 28 me? Mèkredi 28 me 2025. Yeah, Ti Mepri, m fè videyo sa pou ou, espesyalman pou kay granmoun nan. Demontre w m pa menm jan avè w tande nèg. Tande nèg, m pa menm jan avè w. Wè ou menm ou sezi bal mwen, ou pran nèg la ou touye l, ou pran bal yo. Wè granmoun nan te nan men m, m ta fè, m ta gen ray, m ta touye granmoun nan, non. E batay n ap batay, batay la gen tout sa yo ladann nèt. Batay la gen tout sa yo. Ale vwè ou menm ki gon sòlda k vin jwenn mwen a yon vye zam, m w ap jape, w ap pale anpil, w ap ranse, w ap tchanse. E nèg sa ki vin epi zam nan k ap vini toujou gen k ap vini toujou, e mwen ki poko bay aksè, mwen ki poko bay lòd pou yo vini. Tande menn. Ti Fake MC. Yeah, wè granmoun nan m pral voye l ale jodi a. Granmoun kòman w rele? Fekyè Toma. Fekyè Toma? Wi. Pandan w te fè ti tan sa anndan, èske nèg yo te maltrete w, yo te ba w kou? Non, pa gen moun fè m anyen. Nèg yo trete m byen, yo pale byen avè m. Yo sèvi byen avè m. Ou byen rilaks, ou wonm ou nan men w bwè wonm ou alèz anndan, menm si w fè sik. Nou pa vle w bwè, men w tou mande nou ti wonm ou pou w ap bwè. Ou konprann? Yeah, nou pral voye w ale granmoun. Sa a se yon egzanp pou tout dyaspora ak Jan Deni tou wi, ki konn ap voye kòb bay Ti Mepri. Pou Ti Mepri achte bal pou l kanpe goumen avèk Savyen. Ou konprann? Ay nou menm nou pa la pou nou fè kidnapin ankò non. Ay m di nèg mwen yo poze nan bagay kidnapin, nou pa nan kidnapin. Ay m solo nan bagay kidnapin. Viv Ansanm pa dakò tout baz fè kidnapin. Viv Ansanm di tout jeneral baz yo poze nan kidnapin, mwen m poze mwen. Tout popilasyon Latibonit la nou mèt fonksyone. Si e pou bagay kidnapin, si yo ta kidnape yon moun nan depatman an konn se pa nèg jeneral Luckson yo pa nèg Savyen ki kidnape l. Yeah, tout moun Latibonit dwe fonksyone nòmal. Nòmal, nòmal. Yeah, Ti Mepri, pou m fè videyo a egzakteman avèk tout dyaspora Jan Deni ki pral gad videyo a. Ah, nou pa gen pyès pwoblèm avèk kèlkeswa moun Jan Deni. Nou gen pwoblèm avèk Ti Mepri sèlman ak Jan Deni. Ti Mepri. Nou gen pwoblèm avèk Ti Mepri paske Ti Mepri aksepte pou l pran zam, pou l kanpe anfas nou, pou l mande nou batay tout jounen, pou l ap fè pwopagann. Pwopagann nou, nou pa batay nan pwopagann nou, nou plis kwè nou kanpe batay yon nèg, nèg la ka touye nou, nou touye nou, nou ka touye l tou, nou touye, men nou pa kwè nan pwopagann, nou pa kwè nan voye moute nou menm, nou plis kwè nan batay. Ou konprann? Pandan nèg la anfas nou, n ap batay avè l, nou batay avè l. Si l deside kanpe batay. Zafè m wè gen anpil nèg gen pwopagann n ap fè, men se batay la pa gen pwopagann ladann. Se kanpe batay li ye. E m ap voye yon ti mesaj bay nèg Pon Sonde yo tou nan videyo sa. Nèg Pon Sonde, m wè nou pran wout la nou bloke l, n al fè dezòd Senmak. Moun Pon Sonde, pale Jenèv. Jenèv ou menm tou antanke chèf Pon Sonde. Pale nèg ki avè w yo. Si nèg yo kontinye ap fè bagay la konsa Pon Sonde, nèg yo ap bloke wout. Nèg yo pral kraze lekòl Senmak. Otorite yo pa di anyen nan bagay nèg yo pral fè nan vil Senmak la, bagay la ap trè di pou moun Pon Sonde nan mwa sa. Nan mwa k ap vini yo. Nan mwa k ap vini yo, bagay la ap trè di si nèg yo pa poze nan jan de aksyon y ap fè, y ap pwomèt nan vil Senmak, y ap pwomèt nan liy Pon Sonde, bloke wout, fè moun pa ka sikile pou moun yo al regle aktivite yo. Mesye aranje nou mesye. Ou konprann? Mwen n ap mande leta pou leta vin kraze gang epi e nou k pi gang nan depatman, e nou k ap fè sa k pi malonèt, sa k ki pi mal nan depatman. Wè m pa janm di nou anyen, m pa janm pale, m pa janm fistre. E mesye aranje nou. Depi nou konnen n ap bloke wout la tòf. Nou pral fè dezòd nan vil Senmak. Otorite yo pa kanpe, nou pa stope bagay nou pral fè nan vil Senmak la. Moun Senmak pa kouri dèyè nou mesye. Bwa rèd nan mouda nou. M pale nou kare. Aranje nou. Ay fò wout la lib pou tout moun sikile. Mwen menm m te konn fè kidnapin, m pa fè kidnapin ankò. M pa fè nèg mwen al anmède moun sou wout Kafou Pèl ankò. M kite wout la lib. Men sèlman, m gen pou m pran tèt lari Kafou Pèl la e fòk moun mwen yo ka yon wout pou yo sikile nan pret anndan. Depi moun yo pa ka yon wout pou yo sikile, tèt Kafou Pèl la mwen m ap reprann. Ay fòk leta ka admèt pou moun mwen jwenn pozisyon pou yo pase pou yo sikile nan liy lakay mwen. Afè lè yon moun bezwen al Senmak se pa Jan Deni l ap pase a sa m p ap ka tolere l. M p ap ka tolere l paske tèt wout lakay mwen se tèt Kafou Pèl li ye. E pou kidnapin yo te met cha kanpe ladan l, dayè mwen m pa fè kidnapin ankò, m pa al anmède moun sou wout la ankò. M tou pwofite pale avèk nou nan ti videyo sa m fè pou granmoun nan. Yeah, dyaspora Jan Deni yo pran egzanp. E sitwayen rele Toma. Toma ki? Fekyè. Toma Fekyè. M pral voye l ale lakay li jodi an. E m espere l rive an byen. E si toutfwa fanmi n pa ta wè l tou pou yo konnen, si l ta gen pwoblèm nan wout se nèg Ti Mepri yo ki ta fè l. Mwen menm, mwen nèg pa m yo, jamè. Nou lage l a tout kè nou. Ya granmoun, on love wi granmoun.